Jodi a nou pral wè kijan nou ka anrejistre sa k ap pase an dirèk sou ekran iPhone. Anvan m kòmanse, pa bliye abòne w a chanèl lan, like videyo yo epi pataje yo silvouplè. Ann kòmanse. Bon, se senp, pou n fè l, lè nou moute ba detach ki anba nan iPhone nan, nou wè la parèt yon ti sin kote ki montre l ke l ap anrejistre. La, ou menm si w al gad nan pa w la, w pa fè demach yo, w ap wè w pa wè l, w ap wè w pa wè ti sin sa. M pral montre nou kijan pou nou fè sa, ok. Nou prale nan paramèt, epi nou prale nan sant de kontwòl. Klike sou sant de kontwòl, epi nou prale nan personnaliser les commandes. Gade la, nou wè kòm deja genyen l ki se enregistrement d'écran. M ap retire l, epi lè nou desann ba ki anba a, lè nou ouvè l, nou pa wè l ankò. Nou pa wè l, li ale. Sa vle di mwen retire l, ou menm tou, si w al gad nan iPhone ou, w ap jwenn li konsa li. Pou aktive l, ou prale nan enregistrement d'écran, epi w ap klike sou ti kwa, epi n ap jwenn li moute. Tout sa yo, ou ka chwazi ou mete yo anba alèz, san anyen w ap ka mete yo. Si n gad la, n ap jwenn tout sa ou ka chwazi ou mete yo. N ap gade nou wè l. Ok, pafwa tou, ou ka ap anrejistre, lè w ap pale ou pa tande sa w ap di a. Oubyen si w vle tou, ou ka aktive l oubyen dezaktive l. Pou aktive, lè w ap pale pou tande l oubyen si se yon mizik w ap jwe sou telefòn nan, e mizik la w bezwen tande sèlman, w ap klike sou kote k ap anrejistre a, w kite men w sou li, epi w di miko. Si l pa anrejistre, y ap di w miko, anpit w ap wè non. Kòm la l ap anrejistre, ou di miko wi. Sa vle di m ap pale la an menm tan. Si gon mizik k ap jwe, m ap tande l. Pa bliye abòne nou avèk chanèl One Master Tutoriel lan, konsa n ap jwenn tout videyo k ap soti yo.